Jan sa pa repete. Epi fò maestro a pale a medam yo. De medam pa ka fè kè nan yon djaz pou youn bò tanbou a, lòt la bò gitaris la. Pwoblèm ki genyen tou, Wadou pa ka kanpe. Paske ou konnen, li mete twòp chaj nan dèyè l, dèyè a vin lou, l ap rale detanzantan fò l gon kote pou l ap apiye. Men, non, non, men fè tout tan kanpe. Non, ou wè detanzantan l ap pran ti apui sou tanbou a. Oubyen se kikit la k fè sa? Fanm ayisyèn pa abitye met kikit tou. Bon, pandan w di sa, pa fè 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 sa. Ah, mèt ga monchè. Ou di fanm ayisyèn pa renmen kikit tou zanmi. Yo pa abitye met kikit, paske kikit la se pa lè w ap sòti pou mete l, fò w abitye, fòk li ou gen nan pye w 24 sou 24, w ap wè panyòl renmen met bagay, paske yo menm, menm si yo pral nan makèt yo mete kikit. Fanm ayisyèn se lè y ap fè gwo sòti mete kikit, se sa fè lè yo rive nan gwo sòti ou wè yo kenbe kikit la nan men yo. Yon ti sandal. Paske nou menm, nou abitye a ti sandal Jezikri nou. Ebyen, vin nan bal avèk ti sandal. Yon pakèt medam andedan, ti sandal nan men yo. Epi Wi, non, non. Medam yo, sa yo fè, medam yo gen sandal nan valiz yo, yo soti a kikit la, yo rantre avè l, lè yo rive anndan, yo met sandal, yo fè nwit lan ap danse a sandal. Kounye a, kesyon an, poukisa w met yon kikit nan pye w achte l chè? Pa pou moun wè? An antran. Oubyen an sòtan. Li pa fè sans monchè man. Medam ayisyen nou kòmanse raz nan bagay sa man. Nou raz anpil. Oubyen mete ti tenis nan pye nou. Si nou pa ka mete kikit, met tenis pou nou abiye chik chòk. Epi moun nan antre anndan, li retire kikit la, li pran sandal kenbe nan men. Bagay sa m pap fè. Mwen m sòti a yon fi, ou met kikit, w ap fè sware a kikit la nan pye w. Ou pap retire anyen. Non, m di pa fè sa monchè. Sa e diktati monchè. Pa sòti. Ki pa sòti a? Pa sòti ak kikit la. Fò nou abitye met kikit lakay nou. Fò nou abitye met kikit mache nan lakou lakay nou. Fòk nou abitye met kikit lè nou pral fè makèt. Men gen fi ki di w konsa ke li pa ka fè sware a yon kikit nan pye l. Paske li vin pa yon, li vin pa kilti pa nou kounya la. Kikit la nou mete kikit, se lè n ap fè gwo sòti pandansetan pye nou pa abitye ak kikit la fò mal. Yo vann sandal sa yo menm wi MD. Yon ti sandal ki plwaye wi. Lè w pral travay ou met bagay sa yo. Nan valiz yo wi. Kondwi machin, men ou pa fè l pou lè w pral nan mitan foul moun. MD, majorite fèt w ale kounya la. Nan fèt ayisyen. Ou jwenn tout moun a sandal. Fèt ayisyen. Ou vle di m ameriken pa fè l? Fèt, non. Manti. M al nan klèb ameriken, m al nan fèt ameriken, m wè yo toujou fè sware avèk afè yo nan pye yo. Swa sa fè yo toujou met tenis yo, yo konnen yo pa ka met kikit, yo met tenis yo, yo fini. Men fanm ayisyèn gen sa pou defo de nos jours, se y al nan fèt, mache ak kikit nan pye yo, epi kou yo rive anndan fèt la, yo retire kikit la, met yon ti sandal. Li fè lèd, mèt ga. Bon. M pa ka di, bon, tande byen, si se yo k ap mete l, si yo di ke li fè yo mal. Afè Wadou e gwo, yon jiman cheval alman, sexy pa sexy ankò non apa. Ah, m di w al nan zen kounya. Oh, ti maboul wi frè m. Ti sa, ti kisa? Ti maboul. Oh, m ta di ti bouboulin wi. Non, pa sexy la ankò. Pa sexy ankò? Non, pa sexy ankò. Sexy a ale? Yeah. M pa konprann. Sa vle di ke w al kay moun nan, l ap jwe mizik li byen fò, ou menm aparèy pa w la pa bon ase pou kouvri pa l la, epi se lakay l ou ye, epi w ap di ke mizik la nwi w. Wè, l te nwi nou anpil, man. Li te nwi nou anpil. Se lakay ou ye? M gen enpresyon Ali Larivière te sispèk sa tou, ki koz misye pa t on ti jan te ok nan sware sa. Se yon nèg ap swiv depi lè misye parèt pa ok, paske l santi gon son k ap anmède l. Sal yo twò pre. Yo twò pre, epi manke sa. Pòt la pa t fèmen ase, kòmsi m ta di w pou l ta fèmen pou son an pa travèse. Yeah. E son k t ap jwe lòt bò a te pi solid. Ah, sa ki te solid dèyè, monchè. On bagay goudou goudou t ap jwe lòt bò a, monchè. Ou konprann sa vle di ke, bon, lè w pa gen plas, tout bagay sa yo rive. Men, yon bèl fèt. Bèl fèt. Bèl fèt. Bò 1h30, mesye, gon vàn ki kase, fanm mwen k ap desann nan fèt sa, m mande, oh, m di, gad, pa gen. Ok, bèl fèt. M ap poze tèt mwen kesyon. Bèl fèt, bèl bagay. M ap poze tèt mwen kesyon. M ap tou di l tou, yon bèl fèt pou zye, men se pa pou pòch. Konnen mwen m ap pale bagay la. Kòman se pa pou pòch la? Bèl fèt pou zye. Bèl fèt pou zye, men se pa pou pòch. M ap poze w kesyon. E tout moun ki te andedan yo, èske se gratis yo te antre andedan? Yo pa t antre gratis. Ok. Lè w ap fè fèt, ki jan m ka di bagay sa la? Lage l. Ou wè lè w ap fè fèt, gen Sitou lè w ap fè fèt an gwoup. Yeah. Se pa ou menm sèlman. Lè w ap fè fèt ou menm sèlman, li vin diferan avèk lè w ap fè fèt an gwoup. Avèk plizyè moun. Sa ka rive nan fèt la, konn gen zonbi tou wi nan fèt yo, konn sa? Wè, moun ki pa peye yo. Ah, tande, gen zonbi k ap travay tou wi. Paske, w ap fè fèt la. Pandan w ap fè fèt la la, ou kapab di fèt la, li gen zonbi ladann paske gen zonbi k ap travay, ou pa t konnen yo. Se apre fèt la w konnen yo. Gen zonbi tou k ap antre. Ou pa konn gen yo fè anndan. Sa vle di ke la. Nan fèt la ou wè yo anndan. Tande. Gon ekip nèg ki vini, se moun New Look yo ye, e VIP yo ye, yo pa peye. Ou pral bat 30. Ah, tande. Li te 30 nèg, wi. Tande 30 nèg. E 30 nèg, ou konn sa k plis fè m mal la? Pandan 30 nèg yo kanpe nan bò dwat, nou menm ki anfas stage la, bò goch maestro a, pandan Tipi ap fè yon solo, maestro a kite Tipi nan solo a pou l al salye staff la. Wi, paske se moun pa l yo ye. Ou ta tann mizik lan fini, monchè. Se moun pa l yo ye. Misye ki, pandan djaz la ap pèfòme, misye oblije al salye bòs yo. Se m ap di w. Ok? Sa vle di ke la, lè l konsa, fèt yo konn bèl vre, men yo pa bèl nan pòch. Paske, lè w ap fè fèt, ou gon jan pou ye pou fèt la ka vin nan avantaj ou. Paske, ann di, fèt la te gen DJ Bob, MLK, Fanfan Senatus. MLK a, se pa yon lèt li ye, yo konn bwè lèt sa, MLK? MLK a se mo, Ok. Mo, lavi, e kè pòpòz. Kè pòpòz, oh, m panse se yon lèt, wi. Se yo twa. Mo, lavi, kè pòpòz. Kounye a la, ann di ke pandan fèt la fèt la, Fanfan fè 10 moun antre, li pa peye. Bob fè 10 moun antre, li pa peye. Mo fè 10 moun pa peye. Sa vle di gen tan 30. Lavi fè 10 moun pa peye. 40. E djaz la gon ekip moun ki pa peye. Tande. E djaz ayisyen, lè y ap fè bal avèk yo, lis y ap ba yo, se tankou se rezilta bakaloreya. Gade, mizisyen, gade, depi se moun ou peye avyon. Pou yo, chak gon grenn, 3 grenn moun avèk yo. Yo gen dwa ba w yon lis, gen 2 oubyen gen 3. Yeah. Sa vle di ke la, ou ka nan fèt la, la, ou ka nan fèt la gen 60 moun, 70 moun, poko gen youn ki peye nan pòt la. Tèt chaje. Menm fèt yo konn bèl, vizyèlman w ap gade w wè se yon bèl fèt. Depans gwoup la, se yon lòt depans ankò. Men yo di m, maestro a gon kalite lakay li, si l ap fè yon fèt avèk ou la, si l gen 30 moun ki antre sou do l, nan kalkil k ap fèt yo, li mwens 30 moun sa yo nan sa w te gen pou ba li a. M pa konn si se vre. M pa konn si l te konn fèt deja, men samdi a l pa t fèt. M pa konn si l konn fèt deja non. M pa konn si l konn fèt deja. Yo di misye gen kalite sa lakay li. Tande. Lè m te fè fèt avè l, li pa t fèt. Petèt lòt moun ka gen eksperyans lan. Ok, men m tande sa. On fanatik, on fanatik, on zele di. Tande, tande. M fè fèt avè l deja, sa pa t fèt. Si lòt moun fè eksperyans lan, se yo menm. Ok. Wikenn sa k sot pase a la, l pa t fèt. Paske maestro a se yon moun. Li gen mo. Li pa nan plis. Li pa nan mwens. Plis, l ap di w mèsi. Men li pa nan mwens lan ditou. Sa pa egziste pou li menm okenn kote. Depi gen mwens, gen edmi. Tèt chaje. Bon, depi gen mwens, gen edmi. Se konsa misye fonksyone. Se sa fè l toujou rele w, li di w, ou si w ka fè l? Non, nan biznis se sa. Nan biznis se sa li ye. Si w pa ka fè l, tou ranvwaye l. Se depi m moute, se tan. E sitou se pou kò l l ap jwe. Se pou kò l l ap jwe. Bal la te kòmanse apati de 1 è, minwi, 1 è, men ou panse misye. Bon, pa son pwoblèm, bal la kòmanse twò ta. Djaz la te jwe ase, ou panse sa? Bon, yon djaz ap jwe pou kont li, l ap jwe kanmenm, men fò bal yo fè yon jan pou bal yo kòmanse pi bonè. Sa se yon bagay ke yon moun al nan bal li minui, bal poko kòmanse. Se DJ Roody ap jwe anndan, panyòl la kouvri DJ Roody wi. Men se pa DJ Roody zanmi m. Tèt chaje. Se pa DJ Roody. Ou konprann? Se pa DJ Roody, se Pale anba, kwatchap, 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 kwatchap. Ou pa tande Roody menm non. Wi, ou just pat lakay ou. Ou konprann? Ou just pat lakay ou. Antouka. Alò, se tout nan bagay sa yo ke. Nou tèlman pa lakay nou, yo voye nou pase jous nan pòt dèyè. Tande byen. Sekirite sa w ap pale a. Ou wè sekirite sa w ap pale a la? Ki te anlè a? Misye fè yon bon, m pa konn si se deal misye genlè te ga moun yo, gen yon bann moun ki pase pa dèyè a ki pa peye. Sa w di m la? T ap gentan konnen. T ap gentan konnen. Ede a chaje pòt. Oh! M di w, gen moun ki pase pa dèyè a ki pa peye. Èske se deal li te gen avè yo? Okontrè, se Didier Roody ki sove nèg yo. Didier Roody ki wè aksyon an. Ki pase dèyè a. E Didier Roody sove nèg yo lan pil klèb. Y ap fè fèt. Se misye ki konn wè tou vid yo. Bon. Paske, wè sa w di a tèlman bèl, gon kote m desann, m al kanpe nan yon exit, e pòt sa, depi yo rale l, moun rantre, moun sòti. Gon patnè ki an nwa, ki fè pati de staff sekirite a, m wè kanpe nan pòt sa la. E chak mwa. Èske w panse se liy pòt yo? Nan liy pòt ki pa dèyè kote a, nan liy pòt la. Nan liy pòt la, ok. Yes. Kanpe la, men misye pa vle ankenn moun sòti la, di se pa lòt bò, men m toujou wè gon mouvman pòt ou k ap ouvè. Gade. M panse se mouvman, se travay, se chodyè k ap lave anndan, konprann sa m di w, veso k ap lave, m panse se sa yo. Non, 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 non. Mwen, sa m vle moun konnen, sa m vle moun konnen, fèt yo konn bèl, se vre. Pou zye? Pou zye, men yo pa bèl nan pòch. Paske bò minwi edmi, pral inè, dezè, gon volim moun, m pa konn kote yo sòti, ki debake nan fèt la. Gen sa Alò, fò w konnen ke moun sa yo pa t vini tou, se akoz de lapli a k t ap tonbe a. Gen nan yo tout te sot nan kèk lòt fèt, paske gen de twa medam, gade m wè kras gratine sou yo, kras sòs pwa, tout sou rad yo. La M di, ou pou kont ou M di. M ap gade rad sou moun sa yo, kras manje. Ou pa konn wè lè yon moun al nan fèt, lè l danse twòp, ou gade nan senti, pou konnen si yon fi danse anpil nan yon fèt, se nan do l prale. Paske ou konn se la nèg yo met men an, w ap gade do medam yo. Konn sa m di w, bout pantalon sou yo chaje kras manje. Ay, di la, si men nèg la sal, l ap tout nan do. Wi, l ap ret nan men nan do fi, e la pou gade men. Se ke te gen anpil kominyon, gen moun se lè yo sot nan kominyon, yo vin nan fèt la. E n ap di se youn nan epòk tou, lè w ap fè fèt la, sware yo ka gen pwoblèm paske non sèlman ou lan epòk kominyon, w ap sot lan epòk kominyon, ou pral tonbe lan epòk, se koukawout sèlman ki pral genyen. Yeah, moun ap sot nan koukawout. Sa le pli souvan, tout fèt ou kapab fè pou l reyisi, li kapab fèt nan vandredi. Men samdi a. Bon, li p ap fasil ditou. Sitou manje vin chè kounye a, men. Se kay moun pou moun al nan fèt pou manje yon bon ti manje nan moman la. Manje vin chè youn, epi sitiyasyon imigrasyon sou lòt ankò. Ou konprann? Men m ap di nou ke fè fèt yo, m sonje m t ap pale avèk yon zanmi mwen, epi m di l ke fèt la, li bèl nan zye, li pa bèl nan pòch. Ah, ou toujou ap pran pou nèg yo, bagay sa yo, nèg. M di misye, non, e pa vre. Fòk ou konn fèt, fè fèt pou konn sa. Ou konn ap fè fèt la la, zanmi m, gen depans enprevi ki vin sou ou. Yep, ou pa t panse sa, man. Non, non, ou pa konn si l te fèt. Ou pa konn si l te fèt, ou pa ka verifye l. Tèt chaje. Ah! Ou pa konn si l te fèt, ou pa ka verifye l. Antouka, te gen anpil moun nan fèt la, e m panse kantite moun ki te gen andedan an, se yonn nan rezon lè m kwaze avèk Fanfan k ap mache, epi m di, ah, krab la gra yo aswè a papa, gen anpil ze e nan dada krab la. Misye monte pòt, misye di m espere sa, misye genlè santi l pran kou nan do. Non, alò, biznis sa, si w vle ret ladan l, fòk ou aksepte jan mesye yo vle l la. Mwen pa t ap janm ka fè bal nan bagay sa. M di w sa deja fò. Tande, nèg la di w li menm, li ba w yon pri l fini. Se konsa jan l pase. Lojikman, si n ap fè yon analiz, kontra rete kontra. Si nèg la gen yon chat, pou kontra li, li gen tout fòmilè li, li di w men sa pou, depi w aksepte l mèt ga. Pa gen nan negosyasyon. Non, men e lojik nou ka genyen, men ou vle di m pa gon lojik nou ka genyen, nou ka pèdi tou? Wi, bon, sa ladann, men kounye a la, si n ap fè l an ti zanmi, lojik la. Non, ki an ti zanmi an? Si m ap Ki an ti zanmi an? Lè m pale w de ti zanmi an, se lè n ap fè kontra yo sou balans, pa rapò a kantite moun ki vini, kantite kat ki vann. Men mwen kounye a la, m ap pale w de kontra fòmèl, kontra nòmal la, fòmèlman, monchè, m rele tan pwodiksyon, m rele tèl pwodiksyon, ou menm ou rele tèl benn, w ap jwe pou mwen pou konbyen kòb, 50 000 dola, monchè, w ap kòmanse a tèl lè. Si w pa kòmanse a tèl lè, m ap kòmanse retire nan kòb la. W ap kòmanse a tèl lè, w ap fini a tèl lè. Se konsa mwen m panse kontra fèt. Yonn nan rezon m di w se paske nou fè kontra yo an ti zanmi, se mwen menm avèk djaz la ki met ansanm ki òganize. Lè se konsa, nou oblije gen yon komen akò, kote ke si se 30 dola ki fèt, m ap ba w 20, m ap pran 10, oubyen m ap ba w 25, m ap pran 5. Se konsa l ta sipoze ye, mwen e konsa m panse. Paske lè n ap gade fèt lotrejou a, men yon bèl fèt, anpil moun desann, yon bèl fèt, anpil moun, moun yo Yon bèl fèt, maestro a, maestro a, li delivre. Yeah. M pa t renmen pèfòmans band nan. M pa t renmen pèfòmans band nan. Ou te, bon, alò ou wè li sanble yon band, kòmsi m ta di w, ki manke repetisyon? Band nan manke repetisyon epi gen yon build up ke nou pèdi andedan band nan. M santi ke tanbourinè a manke reponn avèk band nan epi kòm se de mizik y ap jwe lontan, men w santi gen yon bagay ki manke andedan band nan. Epi band nan gen twòp divizyon tou menn. Band nan gen twòp divizyon. Ou santi gen yon koneksyon ki pa gen antre lè mizisyen andedan band nan, yon ti gwoup chita adwat, yon ti gwoup chita agoch, epi lè bal pral kòmanse tout monte on stage, pa rapò jan plis, jan mizisyen yo pozisyone yo, jan, gen twòp divizyon anndan band nan. M panse. Paske lan yon gwoup, pou tant mizisyen yo ini yo plis. Gen plis amoni k ap degaje, gen plis enèji k ap degaje. Non, paske ou santi sa lan mitan de medam yo, ou wè kote, ou wè jan yo chita a. Yeah, youn chita nan Lagonav, youn chita Pòtoprens, ou konn sa m di w? Ou konprann ke, bon, Pa gen amoni. Amonizasyon an pa gen andedan band nan. Antouka, si gon pwoblèm, si gon pwoblèm ki egziste, m pa konnen, si gon pwoblèm ki egziste, daprè mwen menm, fò maestro a jere l. Fò maestro a fè yon jan pou l jere pwoblèm sa a, pli vit ke posib, paske li p ap bon e pou Nu Look. Epi si Nu Look p ap afiche chak wikenn prèske ankò, fò yo fè yon jan pou yo repete plis, pou yo ka gen yon jeu d'ensemble ki tight. Paske kèlkeswa band k ap jwe, paske mwen se de Nu Look m ap tande, lè band nan tight k ap jwe, bagay serye nèt. Wi, band sa m ap gade la, li pa t satisfè m vrèman. Band nan pa t nan top li. Band nan pa t nan top. Bon, e sa m ap di w se ke la, M gen enpresyon se petèt sa tou maestro a te tire pye tou. Paske santi li pa t nan band, epi li wè Lexx la, Lexx k al pale. Maestro a te pè. Antouka. Band nan pa t nan top li. Band nan pa t konvenk mwen menm. M pale w kare. Avan nou chanje sijè a, yon sèl bagay ke mwen menm m ap di Lexx. E se youn nan bagay ki fè m kite band nan tou. Depi a 1 è edmi m kite djaz la m ale. M pati. Ok, ok, ok. Yeah, m pa t rete. Yon sèl bagay ke mwen menm m ap di Lexx. Si, kèlkeswa moun nan voye mesaj la ba li. Nan HMI sa, se tout koukou klere pou jo. Kit li band, kit li animatè, kit li pwomotè, kit moun k ap fè son. Kit li raketè. M ap di w byen. Toujou met an tèt ou. A nèg w ap mache a, jou l jwenn yon kòb pou l lage w, l ap pran kòb la epi l lage w. Jou yo ofri l yon kòb pou l lage w, l ap pran kòb la epi l lage w. Epi fò w aprann ka mezire tèt ou tou, pou wè moun sa èske l ap fè lawout avèk ou vrèman oubyen si se yon avantaj ke l ap pran nan ou menm ki fè l la. Mwen m ap di l an bon kreyòl, sa w ap di w ap pale fransè bagay la. Wè, fò w pa twò sou moun. Wè mwen m di l an bon kreyòl. Fò m pa twò sou moun. Ok? M dakò, ou te ka konn kamera w byen. Men sonje byen, gon sèl mo depi mesye ap pale yo toujou di. Sciences humaines, ou pa t la. Depi yo pale konsa ke yo pale. Alò, fò nèg ou kapab mezire tèt ou. Fò mezire tèt ou pou konn ki kote ou ka ale. Paske fò w ka konnen tou, lè machin ou bon, w ap jwenn woulibè. Atansyon! Depi machin ou bon, e wout la frajil, w ap jwenn woulib. Kounye a se ou k pou konn chwazi kiyès moun w ap bay woulib. E si moun w ap bay woulib la, si w pran yon pàn kawotchou, si l ap desann pou l djake l ansanm avè w. Èske l ap prè pou li di w chanje kawotchou a? Wè sa a? Si yon nèg w ap viv, kèlkeswa gason ou fanm w ap viv, ou pa ka konn sa, ou mèt sispann viv. Moun k ap fè wout la avè w la, èske l ka ede w chanje kawotchou a? Si l pa ka ede w chanje kawotchou a, menm djak la l pa ka ede w djake, chèche yon lòt moun pou fè wout la avè w. Paske l p ap bon pou ou.